Bonjou, bonswa tout moun, kijan nou ye, kijan nou ye, m espere ke nou anfòm, m espere ke nou byen. Byenvini sou chanèl Bless Up Tube lan. Jodi an nou pral pale w de Mechans-T avèk Franco Love ki nan yon gwo tèt zen la k ap fèt, gwo zen k ap fèt nan HMI la. Mechans-T te sòti yon mizik pou l ap pale de sa Franco Love di ke li pa renmen, de afè viza, de afè manje k ap pale. Ebyen aprè mizik lan te fin sòti, mizik lan kòmanse ap fè chemen li la. Franco Love li menm li deside pral reponn Mechans-T de mizik lan. Men anvan m montre w kote Franco Love li menm li pral reponn misye, ann swiv yon ti bout videyo. Men fò gad di talon nan dish si w ap fè Zéro tolérans, mon frè. Franco dis, Franco dat, Franco love. Ou pale d on sèl bagay, ou mèt rele tèt ou Franco Job. Franco dis, Franco wak, Franco chòv. Kounya m vle tout moun rezo sosyo nèt rele w Franco pòv. Se pa tout moun ki bwè kleren k pantan pou Hennessy. M t al pran bouwon orijinal e franchman mwen desi. Ou pa menm konn sa w ap fè la pou jis kounya w endesi. Tande non enbesil, ou di m fèk byen resi. M te ka kraze ti kal karyòl la a on grenn defi. Pou montre m kote w jwe pou kò w pou vin a on grenn resi. E aprann sa moun ki bezwen p ap nan di l ki enbesil. Antouka, tande non Donald mwen m sou plis ke 20 refi. Se konsa li menm Mechans-T t ap vibe sou Instagram avèk mizik li an. Men Franco Love t ale pi lwen pou l te ekri, Èske fòk mwen reponn? Ebyen aprè repons fanatik li yo, li antre nan estidyo, pral montre w kote li nan estidyo li menm pou l anrejistre. Ben meni, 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 men zen an, men zen an. Aprè mizik sa, Mechans-T chwazi sòti, kote l ap eksplike tout sa Franco Love di ke l pa renmen, tout sa Franco Love ap di, k ap di dis, l ap di dat ke l pa renmen. Kon kote l di Franco Love mèt rele tèt li Franco Jòf, paske Franco Love di se Jòf ki fè sa l ye jodi an bagay. Ebyen, Franco Love li menm li chwazi, li pral reponn Mechans-T. Kidonk, zen an pral pi rèd, zen an pral pi move. Pral kite w avèk yon ti bout videyo Mechans-T, yon mizik ke l pral sòti. Yo gade m tankou pele, vide m nan plage fòk tout moun rele. Fòk ap pede radote men m ap pede griye dan mwen tankou pele. Antouka mwen konn ou konnen ke game nan pa dous li gen gou ghetto wet, m devore l by the way, mafya kou Edo wet. Eko son reto hate, deja mwen meto wet, pandan m ap kraze game nan mwen gen bas tankou ghetto wet. Tou li mwen di m depi se pou rapidite, se mwen gen plis abilite, si m se yo ap kilbite, motherfucker, motherfucker, on nèg ki pa konn fè elòj, mwen konnen m l ap pede. Mwen konnen mwen chaje enemi an. Men ti bout videyo an, yon mizik ki pral vrèman rèd, nou konn sa Mechans-T ye deja, sa li reprezante nan rap kreyòl, nan mizik ayisyèn nan. So, rete swiv, tann mizik sa. Se la n fini avèk videyo an, si w te renmen l pa bliye bal videyo a yon like, abòne avèk chanèl la pou plis videyo. N ap rewè ankò sou menm chanèl la.